Bonjou. Enpòtans edikasyon timoun yo selon Labib nan yon fwaye, sa jwe yon gwo gwo bout tonton wòl. Se sa k fè Bib la opine sou sa, li pale sou sa. Timoun yo nan fwaye a, li jwe yon wòl ki ekstrèmeman enpòtan. Se sa k fè li enpòtan pou ke nou edike timoun yo byen, ou dimwens pou m pa di selon Labib. Enpòtans edikasyon timoun yo, Labib la bay anpil valè nan edikasyon timoun yo. Nan lafwa yo, yon responsablite ki tonbe sou do paran yo. Selon Pwovèb chapitre 22 vèsè 6, li di, Aprann timoun yo chemen li dwe swiv nan. Chemen li dwe swiv, chemen li dwe pran, e kon l gran pou l pa detounen. Bondye bay paran yo yon responsablite pou yo ansenye timoun yo prensip lafwa ak moralite. Men, nan fanmi yo, nou dwe ansenye timoun yo pou yo onore manman yo avèk papa yo, oudimwens nou kapab di, respekte otorite fanmi an. Respekte paran yo se yon lòt prensip sakre nan Labib, ki ranfòse lide ke fanmi se yon enstitisyon sakre kote chak manm gen yon wòl espesifik a jwe. Sa vle di, non plis timoun yo enpòtan nan fanmi an, men tou de paran yo nan edikasyon timoun yo, yo jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan. Pa bliye nou di chak manm yo, yo jwe yon wòl espesifik. Yo gen yon wòl espesifik pou yo jwe. Pa egzanp, si n ap gade ansanm nan Egzòd chapitre 20, vèsè 12, li di, Onore papa ou ak manman ou, pou jou ou yo ka long nan peyi Seyè a. Sa se youn nan kòmandman Bondye yo pami 10 kòmandman yo. Montre ke respè pou paran yo esansyèl pou bon fonksyonman fanmi an daprè Bondye. Kidonk, ni paran yo, ni timoun yo, yo jwe yon gwo wòl nan fanmi an. Men, paran yo genyen yon gwo tonton responsablite pou mete tèt yo ansanm, ni manman ni papa a, pou ansenye timoun yo moralite ak lafwa, pou mennen yo nan bon wout la, pou ke demen si Dye ve, pou yo pa vin tounen yon danje, menm jan nan konsekans ke ou te bay yo, pou yo pa vin tounen yon danje pou paran yo menm, pou sosyete a, pou jenerasyon ki n ap viv la. An rezime, Bib la prezante fanmi an kòm yon enstitisyon sakre ke li kreye, ki fèt pou reflete lanmou diven an ak sèvi kòm yon kad pou edikasyon espirityèl timoun yo. Ekriti yo soulinye enpòtans inite, respè, ak lanmou nan fanmi an. Fè enstriksyon sa a tounen yon poto fondamantal nan sosyete a, selon plan diven an.